Nou te nan Nu Look yè swa, mesye? Yeah, m te la. M te la. Sa nou wè? E on di ke nou te la vandredi swa. Kòm, jan m te di l lan, e Lè m di sa m wè a pa pou festival la non, pou Nu Look pa egzanp, e semèn sa a k ap jwe, kòman nou wè Nu Look semèn sa a? Trè amelyore. Trè amelyore, son an li ki pli prè e pou sware yo. E yon Arly ki te trè satisfè tou, paske gran piblik lan te prezan tou de blan. E se djaz lan an patikilye, ke m di ke Nu Look an patikilye, djaz lan li on point. Donk se maestro Arly Larivière e ki pa t ko rive jwenn djaz lan jeneralman. Men nou kapab di au fur et à mesure, donk pou yè swa, m twouve ke misye fè gran pa e misye te nan sware a, se te yon bèl bal, piblik lan te prezan. E fò m di w avan, e de premye band ki te jwe a ke m rive enpe ta, e Gabèl kòmanse devan m, jiska Nu Look, se yon sware ke piblik lan vrèman t ap ret tann. Wow. Yeah. Yeah. E vrèman, m panse, m rive nan klèb la, li te minui. M kwè se te Red la. Red la ki t ap jwe, m kwè se yon jèn fòmasyon mizikal ki Montréal. Wi. Alò, mesye yo byen delivre, men si yo te gen plis tan, yo te ka plis pwouve toujou, paske m santi kèlke pa, m wè mizisyen Red yo, yo plis, yo vle montre piblik ki te la a, ke yo gen bagay, oubyen pou yo plis konfyan nan yo menm. E mesye yo vrèman te, m santi yo te mye prepare, antanke yon nouvo band. Remak ke m fè nan djaz Montréal, nèg yo prepare nan moman ke yo gen, e petèt ke gwo evenman. Evenman yo rive. Yeah, yeah. Men se pa de band, se pa de band ou santi ki, e ke nèg yo ki toujou la prepare. Ki toujou prepare. Donk lè evenman vini, donk yo prepare yon bagay pou evenman. Donk ou santi gon fitness ke yo pa gen. Yo gon alèz. On alèz, on lache ke yo pa gen. Donk m panse ke Montréal te kapab merite gen de djaz ki, lè m di pli pwofesyonèl, se de djaz de metye. De moun k ap pwofese de, avèk metye. Donk se pa pou di on kou yo sove, e a m pral fè gig sa. Non, se de moun ou santi ki, e ou santi se djaz ki prepare pou on sikonstans, on moman. Wè, e sesi sa w di a Dadou, li valab, m vle ke l valab pou tout djaz ki Montréal, paske anpil de fwa nou konn ap di ke djaz Montréal nou pa santi prezans yo. Lè n ap gade lè on ti jèn djaz ki parèt la Ozetazini, ou santi gen foug, ou santi gen plis bagay, nèg yo plis, Non, non, nèg yo plis, boutèy mwen la. Ou santi nèg yo plis, ou santi nèg yo plis sakrifye tan yo. Non. W ap ret nan sa kote ya? Non, kote m ye a, yo di m pa melanje. Ou santi lòt jèn, lòt djaz yo, ke yo plis sakrifye tan yo pou yo prepare yo. Yo vle ke yo gon abilite, yo gon alèz ke yo bezwen, menm si yo piti, yo fèk ap monte, si n ka rele yo konsa, paske depi w ka jwe mizik, se ke ou gwo. Men petèt ke gon ane d'eksperyans ke w ap bezwen pou w ka plizoumwen fè yon sòt de konparezon avèk sa k gen plis tan sou mache a pase w. Alò, Montréal, m panse ke tout djaz Montréal bezwen sa. E sesi, si m ta fè yon ti ouvè chan bokou plis, se pa sèlman Montréal. Djaz ki baze yo an Frans yo tou, paske m wè se prèske, sètèn fwa m ka fè yon konparezon. Se menm. Si m ap mete djaz ki Montréal yo, djaz ki an Frans yo, se prèske menm bagay, ou santi nèg yo manke travay, sètèn fwa, men gen de fwa y ap di w Gen yon demann, e kankou de djaz ki swa Montréal oubyen an Frans pa genyen, e konparativman avèk band k ap evolye e du côté de les États-Unis yo. Se paske e pa aza, donk, yo kapab gen yon okazyon. Oubyen nèg la prepare okazyon. Se pa yon gwo mache. Se yon gwo mache pou djaz k ap sot aleksteryè yo. Wi, men pa yon gwo mache pou yo menm ki anndan. Èske gen yon akèy ke yo pa jwenn lokalman? Wi, m panse sa. M panse analiz ou a kòrèk. M panse lokalman yo manke akeyi yo, manke ankadre yo, malgre wè pwomotè yo, de pli zan pli ap ba yo espas, men piblik la yon ti kras retisan. Sof ke gon djaz bò isi a ki rele Tcheke, m swete nou wè Tcheke a. Tcheke, jèn fòmasyon mizikal. Mezanmi, mesye nan pale bagay sa aprè. M wè Tcheke deja. Oh, yo bon. M wè Tcheke. Yo bon, wi, yo bon, yo bon. Yo frape byen. Montréal gen plizyè djaz, jeneralman m ap di ki bon. Non, gen plizyè. Men lè w manke travay, ou vin pa gen metye. Voilà. E nenpòt nèg la jodi a ki nan ki rabi tou, ki la. E ou vin nan mikwo a, e chak Sen Silvès, epi w ap rann ou kont ke w ap esoufle tou. W ap esoufle, ou kankou se yon nèg k ap kouri epi w ap pèdi souf. Donk se menm, de menm. Dadou, ou ka paw la patikilye jodi a, paske ou menm ou pa gen anpil tan, donk ou sipoze kite nou a 1 è edmi, byen bonè, ki fè m oblije abòde de dosye cho avèk ou rapid vit nan HMI la. E ou tande pwojè Medjy a, e n ap pale pa egzanp de 48 Rebecca, pwen de vi pa w. Mwen tande. Paske ou prale m ap ret a Nixon, donk ban m epuize w avan. Ou tande 48 Rebecca. Mwen tande l. Sa w panse? E li pa t ap move, e men se yon bèl pwojè, pratikman. E se petèt mwen menm m te estime prezantasyon an, li, sa trè enpòtan nan jan ke m konsevwa lè choz, pou ke nan jan ke moun ap prezante yon pwojè. yon pwojè mizikal, li ta dwe plis swanye. E si mentnan n al teste mizikalman e mizik lan, n ap di se kanmenm se des musiques de qualité. Men e Medjy vin pèdi yon sòt de popilarite. Men èske li menm li pral travay li? Byen ke mwen aprann ke gen de rimè ki ta fè kwè ke Medjy ap retounen avèk pwojè Enposib lan. Ah bon? De fòt posibilite. Se de bagay ki nan koulwa a k ap pale nan moman n ap pale a. Misye rann li kont ke li pa t gen pou l te vit kraze pwojè a jan ke l te kraze a. Donk, posibilite travay k ap fèt pou ke Enposib ta retounen ankò su sèn nan, donk ki p ap move. Men m twouve ke pwojè e albòm e mizik ke mwen tande de Medjy, donk se byen. Menm lè mwen m pa tande e pratikman pou m pote de rapò avèk gran piblik lan, ki pa enterè pa m nan, men m tande pèsonèl paske kòm melomàn. Men se yon trè bon pwojè. Ok. E èske ou tande vibe Mayday? Trè byen. M tande l e a plizyè, plizyè, plizyè fwa. E mwen tande vibe, e se yon bèl albòm. M te di l, m di l deja. E yon albòm ki gen anpil mizik de kalite ladan l, e men ki pral mande èd, paske èske se pa de bagay ke moun abitye, petèt jenerasyon sa gen dwa pa twò, gen dwa pa gen twòp ide, men de moun ki nan milye a pou de deseni, yo konnen, yo konnen pwojè a deja. Gon dout ke ki pa t janm plonje sou, an palan de Michael Guirand kòm chantè ki janm ridikil nan pwojè chante, e si nou raple nou premye pwojè a, e premye albòm nan, jiska dezyèm albòm nan. Donk, gon dout m pa t gen sou Michael de Carimi a Vibe. Men se yon albòm ki bezwen èd. Ou panse sa? Wè, ki bezwen èd. Ti pouse? Ki bezwen bon pouse. E pa ti pouse. Ki bezwen bon pouse e ki pou rann li popilè. Non, li evidan. Li evidan. Li gen, se yon albòm ki gen 2 mwa anviwon sòti. Donk, jiska dat, e tout moun ka konnen. Men se pa, ou pa ka di m ou gon mizik ou santi ki di ki sòti de lo. Wi, gen sòti a, wi. Sa jiska prezan, men tout moun kapab di w se pa yon move albòm. Tout moun gen dwa al konpare, gen lòt bagay ki sòti oubyen lòt pwojè. Èske se pa lòt pwojè a ki bare lespas? Men se pa paske, se paske albòm nan, li pa travèse espas e merite yo pou l jwenn, pou l pran vitès li. Donk, tout sa yo merite. Donk, se yon albòm ki k ap bezwen pouse l nòmalman. Yo gen dwa pa espere sa oubyen yo gen dwa pa vle sa. Men y ap finalman, y ap finalman wè l. Men, an pasan, li sot fè sa l kòm Zenith, Martinique, Guadeloupe, semèn dènyè, se gwo koze. Èske Zenith te. Bon, pa sal kòm, men se kanmenm, li te enpresyonan. Li te enpresyonan. Wi, li te enpresyonan. Wè, yo finalman reyalize Zenith la a la dènyè minit. Men gen ti pale, gen ti plenyen aprè Zenith lan, wi. Lè di ti plenyen. Lè m di plenyen ke o nivo de antre. Ah, li pa t fin all that? Li pa fin sa. Paske sa lari an wè a, imaj ki bay lan. Donk, kanmenm, se reyisi pou Vibe. Paske sinon, se pa t Vibe, li te ka pi katastwòf. Bien sûr. Yeah, gen jiska prezan, gen nèg la, si yo pa gen senti, yo te ka pa t leve. Tèt chaje. Yeah, yo te ka pa t leve. Ou make etwal pi fò. Ban m di w, non, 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 mete dega yo. Ou pa tande atis solo yo, pa egzanp, paske semèn sa, ban m ba w rapid vit, Darline Desca, Trouble Boy gen albòm ni, Mechans-T gen albòm, e Rutshelle soti e single li. Nan tout sa, sa k kenbe atansyon w, sa w gen kòm kòmantè? Atansyon m pa kenbe okenn kote. Pratikman, non, non, ou pa ka fè konsa. Dadou, modere. Non, men kounye a ou mande m opinyon. Wi, wi. Opinyon pa m nan gen dwa pa pataje avèk. Non, non, m pa gen pwoblèm, non, m respekte opinyon. Oubyen gen dwa deranje tou. Non, li p ap deranje. M pa gen djaz, m pa gen atis, m pa manadjè. Non, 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 non. M pa manadjè. Souvan, sa rive mwen, lè m rive nan kote m ap bay opinyon m e m ap fè l, m ap bay li a kè. Wè, ben, byen si. E se petèt Dadou. E se pa yon fòmil, men li gen tanperaman m tou. Men lespri m pa atire okenn kote. M tande tout pwojè, e kòm ou pral di m ke, e nan dènyè semèn sa yo oubyen dènye moman sa yo, epi m di ke m pa tande entèl. Li deja pa, li pa fè sans. Li pa fè sans, li pa look good. Donk, nou tande tout moun. Nou, menm lè nou tande l an patikilye, paske nòmalman nou al chèche l pou nou tande l. Pou gon ide pou m pale de Jean Marie, fò m konn Jean Marie. Klè. M abitye frekante w, m chita avè w, nou bwè ansanm, nou sòti, nou rankontre an Ayiti, nou rankontre Florida a plizyè repriz. Mwen konn, m gon ide de Jean Marie, Klè, klè. de ou gon ide de mwen. Klè. Donk si m pa tande, kòm sa k ap sòti, mizik k ap sòti la jodi an, kòman m pral pale de Darline, kòman m pral pale de Mechanste, malerezman, e pwojè Mechanste a, m kwè li gen ti pwoblèm sou li. Li gen gwo ti pwoblèm la nan tèt li. Yeah. Mechanste ka ret kouche la anba plizyè dra. E an atandan l rezoud pwoblèm ni. Men e Darline Desca m tande l. Men èske kounye a m ap di jeneralman kèlke atis ayisyen, èske yo prè vrèman pou yo e afwonte milye a? Paske yo toujou gen tandans, m pa fè mizik pou tèl gwoup de moun, oubyen m fè mizik pou tèl gwoup de moun. Donk, m panse ke jeneralman mizik se yon bagay ki an patikilye, donk ki popilè. Donk, ou menm k ap fè mizik tou, se ou menm ki pou prezante l avèk gran piblik lan. Byen ke nou konnen nou nan yon konjonkti kote ke kesyon ensekirite an Ayiti, donk an Ayiti ki pou bay siyal lan, nou pa gen siyal la nan peyi an. Lè peyi w p ap mache, biznis ou tou, li p ap mache. Sa, fò nou klè sou sa. E l ap fè enpak sou tout sa ke nou gen ki gen de peyi an. Donk, sètadi, nou konprann ke djaz yo tou, non, oubyen atis yo nan yon sitiyasyon tou, kote ke yo pwodui yo tou, yon ti jan mwen popilè. Paske gen de kote pa ka ale, gen de moun ki pa ka tande. Men èske demach yo fèt tou? Paske dèfwa nou prè pou nou antre nan estidyo, nou fè mizik, men se yon package. Package la pa tou senpleman, mwen jwenn bèl mizik, bèl aranjman, bèl konpozisyon, e bèl, e tout sa ke nou bezwen, miksaj, melodi. Men package lan, li gon pakèt ti eleman ki fè ansanm lan. Donk, m twouve ke nou ti jan, nou fème sèk lan, e tankou m ap fè la entèl, m p ap fè la entèl, non. Fòk ou ale avèk le tan. Le tan pral ba ou tout sa ke w bezwen kòm rezilta. Ou pa fè mizik sèlman pou tande avèk fanmi, zanmi, avèk les plus proches. Ou fè mizik pou tout moun tande. Pou tout moun tande tou, fò w mete l nan espas ke li, pou ke tout moun kapab jwenn yo, paske tout espas yo la. Pa al mete l sèlman ou di ou mete l sou iTunes, e ou gentan SACEM gentan konnen w la, e Spotify oubyen lòt platfòm elektwonik yo. Men jodi a, pa bliye nan san ayisyen, nou poko gen 30 nan yo ki kapab itilize yon computer oubyen yon aparèy elektwonik. Donk nou trè limite. Facebook sèlman p ap fè l. Jeneralman, menm si chak moun ki gen yon telefòn jodi a, li gen dwa avèk yon paj Facebook. Men se pa de menm lè nou menm tou n ap fè pataj mizik. A m mete l la si w vle al pran l. Non. Se kòm yon moun ki genyen yon magazen kote ke l vann diri oubyen l vann twal, sa ke l vann ladann nan. Men fò l asire l ke kliyantèl lan vin achte l. Donk, fò w ekspoze mizik lan. Gon paj ou ouvè la, Dadou, ke m twouve trè enpòtan paske mwen menm tou, pafwa m konn panse l konsa tou. M konn santi des artistes ki fè mizik, jis fè l epi yo gen yon platfòm oubyen yo gen Facebook, yo gen YouTube, epi se kòmsi, se vre ke on est dans la presse, on est la presse, ou gen enpresyon y anvi di w, m gen enpresyon y anvi di w, m gen enpresyon. Non, e mwen pla, e pa yo. Ou wè valè tan l te pran yè avan l. Non, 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 Èske se la vwazen an te ye yè? Nan menm mikwo sa a? Ou wè sa pa deranje. M te ka mande, m te ka mande sanitizer, m te mande bagay, m pa fè sa. M pa, non, m pa gen tout diskriminasyon sa yo. Men fè l la. Li ladan tou. Avan Dadou al nan zen an, avan Dadou al nan zen an, te m fin sa m ap di a, se ke sètèn fwa Dadou, m wè gen des artistes kòmsi yo jis fè mizik la, yo depoze l la, kòmsi yo di w al chèche l ou menm. Se sa, yo depoze l nan kafou an. Li pa ka fèt konsa. Li pa fèt konsa paske sètèn fwa lè nou bay enpresyon sa, se vre ke m konnen nou gen platfòm nou bay, ok, nou ka fè toujou avans yo avèk laprès, E sa fè nou konprann atis enpopilè tou. Tout sa. Nou konprann djaz. Se pa mete l la di m konsa, ok, laprès, w al chèche l, w al pran l, non. Paske ou gon pwodui w ap vann, fòk ou vin vann mwen pwodui w la. Dakò, ann kontinye. Li pa kwit pou ke li, pa egzanp, ann di ke, ann pran fenomèn Zafèm nan jodi a. Nou poko rive la avè w. Nou pral rive la avè w. Kounye a, piske nou rive la, nou ka fè yon ti konparezon. Bon, se ou k ap mennen show a. Men pou m di w ke Zafèm, gon preparasyon de baz wi k fèt. Bien sûr. Ke wè tout moun kounye a, tout moun prèske di Zafèm. Non sèlman nèg yo gon non ki catchy, on non ke tout moun kapab raple de li, e menm lè w ap timoun fasilman, men kanmenm, aprè on nonb dane, tout moun di ke pwojè sa m ap tande de li kèk tan. Donk gon preparasyon de baz, petèt nèg yo gen fè bagay nèg yo fè yo pa menm rann yo kont. Epi ki pote jodi an pou yo e rezilta sa. Dadou, e avan Zafèm, e kèlke semèn avan, on mwa, kèlke mwa menm avan, Klass te gen 3 mizik. Sa w panse? Bon, trè byen, se Klass. E se 3 mizik ke Klass. E di m, di sa w, di byen, di mal. E se Klass, on djaz ki kenbe w milye pou kèlke ane. Donk, jodi an, yo kapab an feblès mizikal. Kòman sa? Paske lè m di feblès mizikal. On egzanp ou pran, e pa sa w di. Non, m ap pale. Ok. M ap pale. Donk, se yon djaz, nou kapab di konparativman avèk ansyèn konpozisyon Klass yo, avèk konpozisyon sa la jodi a, yo pa, yo pa konparab. Paske yo Non, lojik, y ap toujou fè de mizik diferan, yo pa ka fè menm bagay la chak jou. Non, non, yo fè de mizik, yo fè, se toujou menm mizik lan. Yo toujou fè mizik. Sètadi ke m ap pale de an tèm de sibstans. Mizik Klass yo. Sa yo pi bon ke sa k te la avan yo. Avan yo te pi better, ale nèt, pi wo nèt. Si w al pran 2 premye albòm Klass yo, e jiska 2016, 17, Klass e pa t janm gen feblès mizikal. Se pa paske. Non, yo gen feblès kounye a? E pa, te m di w, nenpòt djaz ki gen 3 mizik, dènye 3 mizik Klass yo la, yo te kab fè bè yo wi. A ben sa m pral di w, paske djaz la delivre nan wo nivo. Tande, tande. Sa m ap di w. Tande, ok. Si, kite m fini. Nenpòt djaz, jodi an ki apèn, ki apèn vini a 3 mizik Klass yo, yo t ap trè enpozan a 3 mizik sa yo. Sepandan, pou Klass, de sa rezilta ke Klass te bay nan tan ekoule avan yo, lè w konpare mizik sa yo, yo pa fè pwa avèk sa k gen la yo. Èske Klass pa viktim de siksè l, pa egzanp? Sa vle di, le fèt ke nou gen twòp atant pa rapò a sa Richie ka delivre epi n ap fè l peye pou sa, pa egzanp. Èske Klass pa viktim de siksè l, de fòs li? Kontrèman, kontrèman, e m panse ke se siksè Klass ki kenbe l. E non sèlman nèg yo te, non, non. Misye bon, misye bon. E pa ke m dakò avè w non, men w byen soti, ou tèlman byen soti. Men, non, ou granmoun wi. Ki kenbe l, ki pral ba li, ki fè ke jodi an. Misye pa wè Klass viktim de siksè l non, men siksè a ki kenbe l okontrè. Ki kenbe l, ki kenbe l, paske yo te byen itilize l. Sa bon, sa bon, sa bon. Sa bon, sa bon, sa bon, wè. E pa ke m dakò avè w non, men w yo, ou just, ou pran m, ou pran m la. Wè lè w pran m. Men li senp ke nan refleksyon nou tou, nou pa ka, paske nou vle prezante yon bagay jan pa nou, epi nou oblije mete nenpòt jan sou li. E se menm jan yon seri de nèg nan jenès li, epi l pa t fè anyen avèk jenès li, l panse l pral repare l nan granmoun li. Men se jenès ou k pral ba w granmoun ou. Paske si w te itilize jenès ou byen, donk li pral posibilite kèlkeswa jan sa ye nan vyeya w, donk w ap ka siviv. Donk se egzakteman, se paske nèg yo te byen itilize siksè a yo te genyen pandan tan yo, epi jodi an, kèlkeswa sa yo fè, yo still, paske Klass se yonn nan djaz jodi an la, ki rich an tèm de fanatik, wi, de moun ki fidèl. Men se pa yon kado non, se travay li tou, wi. A ben se sa m ap pale, la nou nan kad siksè a. An deyò de tout sa w ka, ou pral di, w ap di ke nèg yo, yo itilize moun yo gen avè yo, dèfwa, bon, jodi an, ou gen dwa di gen de moun ki pran l mal pa rapò avèk elajisman ke yo ba yo, espas ke yo ba yo, men yo, avèk moun yo di l, moun yo byen, moun yo fè biznis, yo kenbe l, yo itilize sa. Donk, si n ap pale mizikalman palan, mentnan avèk 3 dènyè mizik sa yo, si w konpare avèk sa Klass fè deja, ou wè se de bagay ke, sa se te basic mizik ke Klass te gen deja. Se pa mizik kòmsi ki depase sa Klass fè deja. Se m al konpare nan sa ke yo fè de mizik ke jodi a jiska prezan ke nou kapab fredone l, mizik sa a, m ap marye, e de mizik parèy, e se de mizik enkonparab. Li pa fasil pou dòmi pran m, sa bon anpil. E wi. San chalè kò w pa bò kote m. W ap pale de Klike. Non, Non, ap pale de Lanmou Kidnape. Lanmou Kidnape, sa la Klike. Non, Klike se better than. Non, Klike, Lanmou Kidnape m ap chache mon. Lanmou Kidnape jiska prezan li pa, ou santi ke se sanble yo kidnape mizik lan. Gade misye, mesye, misye desann a mò wi. Klike. Non, men, non, mwen, non, tande, mwen pase, tande, mwen se yonn nan moun ki asiste, mwen se yonn nan moun ki asiste moman difisil yo. E kòm pa egzanp, ansyen zanmi w te la yè a, se zanmi, zanmi sa, ke misye, ke ti, ti, Ann bay vag, ann bay vag. Non, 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 wè, Jean-Marie tande. Yè ou pa t fè l. Si w pa t fè l yè, pa fè l. M te anba live la. Ou te anba live la? M pran tout chòk mwen pou Men, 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 banm di w, lè misye ba w frap, m pa alimante l. Non, men m gon repons apwopriye. Ou wè sa m di w, ti zanmi sa p te la, patnè bab la, pa m fè bab li a. Non, pa fè sa. Misye vin la nan studio, misye al nan studio, l fè cheve, l fè bab, tout bagay. Pa fè sa monchè. Kèk zanmi p ede l. Men tande, nou, si nou la, nou la. Si nou la, nou la. E misye konn moman difisil sa yo tou, li batay pou li. Wè, misye goumen pou E li gen dwa mal goumen. E pa nèg ki konn goumen, li goumen. Antouka, misye goumen a kè. Non, misye, okontrè, misye goumen an bandi. Non, misye goumen a kè. Non, non, non. Misye goumen a kè. Leroy se nèg ki goumen a kè, Dadou. Si l te gen kè, l t ap la, monchè. Yo t ap konsidere l. Sa depan, nèg la gen kè, men gen santiman tou. Non, non. Se bon, se mwen k ap, mwen konn jwe a. Ou te pi jèn lè sa yo. E m konnen. Ou te trè jèn. E s on moun ki batay, s on moun ki batay pa tanperaman. Pa egzanp, nèg sa yo gen mantalite menm, kote yo rive yo ka batay. Pa gen yon retni pou di ke, ekoute byen, la a pa yon milye kote ke pou m vin fè sa m ap fè la a. Yo, nèg sa yo ka deside, yo rale peni yo pipi la a. Paske abitye, non, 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 ah, bon mwen k ap di l, e pa ou menm si. Okontrè, m ap vann li a sa juste valeur. E. Ann tounen nan klas la. Ok. Bon, mwen menm, mwen, m la. M la pou n pale tout pawòl. Tankou nèg la ka rive la, nèg la deside l fè bagay, li pa gon retni pou l di, bon, Pa gen moun nan klas k ap fè sa. Ki bò, ki jan? Nan klas. Nan klas ap pale. Ki kapab. M di w se moun ki konn moman difisil sa yo. Wi. An palan de ti jèn nan. Men, e ki, e petèt ki konn sa ke Klass genyen kòm valè. Wi. E jodi an, tout konparezon ou wè k ap fèt monte desann yo, se paske djaz lan gen valè l. E, men pou mizik Klass yo, avèk sa k gen la, ki nan lari an, e nòmalman, bon, m tande yon dènyè deklarasyon ke m toujou swiv, e tout deklarasyon Maestro Richie fè, kote l ap konpare 2 dènye albòm ki sòti yo, men gon erè l pa fè. Premye konparezon pou l te fè, se konparezon 3 dènyè mizik ke l sòti yo. Paske si lakay ou, si lakay ou pa a la hauteur, ou pa kapab ap eseye ale evalye moun ki deyò. Paske kay ou an premye, nan tout sans. Mentnan, lè w di ke albòm Vayb lan komèsyal, men albòm Zafèm nan li bon, men li manke komèsyal. What about you? E 3 mizik pa w yo, yo komèsyal oubyen yo pa komèsyal? Donk omwen fò w ta ban m yon ide de pwodwi w yo. Men ou konnen m pa kont sa maestro a di a. E ou gen dwa pa kont li, se dwa. Se pa ke m panse Zafèm pa komèsyal non, men m pral di w sa m panse mwen menm. Mwen m panse sa maestro a rele komèsyal la, se yon fason m konprann li. Se petèt mizik ki un peu sonnen sa k ap jwe deyò a. E efektivman Zafèm pa diferan de sa k gen deyò, pa Zafèm non, Vayb pa diferan de sa k gen deyò a jodi a. Zafèm kareman fè yon koub pa rapò a sa k ap jwe jodi a. Donk, piske l poko wè jan reyaksyon piblik la ye, li ka petèt gen dout èske l pral komèsyalize fasilman ou pa. Se te yon dout ki te yon ti kras lejitim paske pwopozisyon an diferan. Ou pral dakò pou m di w ke. Pwopozisyon an diferan. M pa konn si w konprann non, dout la yon ti kras lejitim. Men mentnan, 2 semèn aprè, lari a bay misye tò. Donk kounye a tò a ou pa ka goumen avè l paske lari a di l li ye. Se yon sòt de pè ki pral koz. Ou panse Richie pè? Non, definitivman li montre l. Poukisa? Li montre l a plizyè repriz. Paske, pale de Richie, wi, paske m pral di w, hein? N ap pale de Richie kanmenm. M ap pale de Richie. E jiska dat, m pa. Sa pou Richie pè nan makèt la, sa misye poko fè deja? E sa l poko fè? Sa k ap pase la yo nan moman an. Avanse, 2013 Klass. Non, 2000, non, tan. 2000 moun toupatou a. 2000 moun toupa, non. 2000 moun, 3000 moun, 3 pou watè. 2013, mwen viv Klass k ap rantre Gonayiv epi moun yo ap vin pran nèg yo. An Ayiti. Kamyonèt. Tande. K ap vin pran nèg yo sou machin, etsetera, lari, mizik deyò, tankou. Tankou yon manifestasyon. Wi, manifestasyon. Gen yon bagay ke nou pa ka efase, menm lè nou ta estime, donk, li te kapab pi bon. Oubyen li te kapab jan ke w ta vle l la. Wi. 2013, 14, 15, jiska 2016, 17. Donk, e toupatou ke lè w anonse yon djaz, pa egzanp, lè w anonse Klass, e se lajan garanti. Bien sûr. Moun. Jiska jodi a, Klass pa fè m fè Non, e pa menm. Ah monchè, li pa, non, li pa ka menm efori a. Men jodi a, Klass pa djaz k ap miltipliye pisin. Ou se moun jiska prezan k ap di m, e jiska prezan, mwen m ap di w non, se pa menm farin nan. Non, lojik. Se pa menm minotri an nou gen la. Lojik, lojik. Minotri chanje non. Men, e gen dwa se menm farin yo tout, yo, se farin. Men m pral di w, tande. Men l pa vin nan menm sak. Li pa sak la, sak yo, m pa konn si gen, li vin pi piti. Sa p gen la kounye a. Tande. E fè moun Klass, Klass still ka fè moun. E se tout djaz ki la ka fè moun. Tout djaz la. Jeneralman. E pa tout. Non. M ap pale w, m ap pale w. M pa pral site, m pa blou pèsonn. Djaz tenò yo oubyen djaz ki abitye fè moun yo. Jodi an, Disip se youn nan djaz k ap grandi seryezman byen. E ki te pase yon sètèn epòk ke Disip pa t ka fè moun. Enstabilite, mizisyen k ap kite, e tout yon seri de pwoblèm. E Nu Look genyen kèlke ane ekoule, donk ki te nan yon moman trè difisil tou. Men lè w di Nu Look anonse yon kote, m ap pale w de djaz, pa egzanp, tankou Klass jodi an, oubyen ki konn anonse 3, 4 jou nan yon espas, e l ap ranpli. Se bagay mwen viv an Florid. Men vwala, se sa m ap di w. Tande, an Florid. E sa koz ke m toujou di ke Brav pa konn kijan l ap mouri. Paske si Brav te konn jan l t ap mouri, Brav t ap mouri brav. Dèfwa ou wè Brav mouri lachman. Paske jodi a, gen de kote y anonse Klass pou 2 mwa. E li still, li bay djokaya jan l vle. Li bay li jan l vle. Sa m ap di, se pa paske m bezwen montre w ke, pa egzanp, Zafèm gentan fè yon enpak sou Klass. E pa sa m vle di. Paske sa te gentan egziste depi plis de 1 an, e sa yo, yo pwodui tout tan, ke gen des anons ke Klass fè, pwomosyon fèt, epi sware a pa reyini moun. Èske se inikman, e non, non, moun k ap fè biznis lan, atant li li menm se fè moun. Ok, moun k ap konsome a li menm se sòti danse de la bonne musique. Donk, on bal pa sèlman bon, oubyen on dyaz bon, sèlman de souvan ke lè l ap fè sware, li fè plizyè sware. Gen dyaz la k ap fè moun, li poko dyaz non. Jodi a gon kesyon fò nou poze sou kesyon Zafèm nan wi. Ki kesyon li ye? Kesyon pou nou poze, Zafèm poko, nou poko ka antre Zafèm kòm dyaz ki gentan non sèlman k ap jwe byen, tout va bien. Sa m ka di de Klass, sa m ka di de Nu Look. E, kòman, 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 kòman Bedjine chante bagay la? Tout va bien. Aktyèlman, pou lenstan, nan Zafèm nan, tout va bien. Tout va bien. Pou lenstan. An tèm de patisipasyon imèn, gen moun ki, e lè w anonse jodi a Miami gentan sold out. E Fort Liberté sold out. Gen de kote k ap avanse trè byen, pa egzanp Nipoz, e pa egzanp Indiana. Gon bann kote k ap anonse e trè byen. Donk, moun jodi a k ap fè biznis avèk Zafèm jodi a, se tout va bien. Men kounye a m ap pale w mizikalman palan. Sa te pran jeneralman Klass 3 zan. E w pral di tout va bien kote ke djaz la t ap jwe yon konpa kote tout moun te pral apresye e djaz la te pral jwenn, pral bay rezilta. An pasan, gon egare anba live la ki di konsa ke Jean Marie animatè Klass. Fò m di ke aktyèlman la a, m pa kwè, m pa konn depi kilè m gen bon rapò avèk Klass ou kwakseswa. Men tande, tande, Jean Marie. Non, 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 fò m di sa. Jean Marie. Bon m di nou koze, bon m di nou koze. Tale, tale, tale. Bon m di nou koze. Tande, ban m di nou koze. Mesye, ban m di nou, genyen, anpil nan nou ap viv Ozetazini oubyen n ap viv nan gwo peyi, gen bagay. Gen fast food, pa egzanp, ki fèt pou tout lamas, gen ti restoran selèk ki fèt pou lòt bagay. JMS pa manje lari a. Sa vle di ke m pa kwè JMS se bon moun pou ap tande si w pa pare pou tande yon ekilib oubyen yon bagay. Chache stil bagay woy woy ki sanble avè w, tande yo, men pa vin anba live JMS. Nou pa, nou pa, nou pa. Nou pa manje lari a. Donk ok, chache yon lòt bagay ou fè. JMS, Brado, youn nan bagay pou avanse. Chak moun vin la a yon rezon. E chak moun vin avèk misyon yo. Gen moun la ki vini egzakteman pou l deranje, pou l deranje Dadou DYS. Jesse Bass, e poutan non, Jesse Bass gen dwa ap di, ap di, se pou l fa ou cho. Non, misye pa ka di m animatè Klass, brother, ki rapò m gen ak Klass? Aktyèlman la, brother, 2 dènye apèl m gen de Klass yo, se 2 apèl nèg yo ap plenyen, pa egzanp, Hervé Bassèque ap plenyen ke m te fè kòmantè sou bal 29 avril la, ke yo pa renmen, etsetera. Bon, sa di m pa gen okenn rapò a moun yo, epi, epi, Men, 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 e, si se le ka, ou ta gen yon relasyon ak Klass, se byen. Non, men, men, paske ou nan pozisyon pou ke w gen relasyon Klass, pou gen relasyon Disip, pou gen relasyon Zafèm, pou gen relasyon Nu Look. Tèlman gen pwopozisyon deyò a, sa misye fè? Kòman w fè wè live la? M panse, e petèt, gen de moun ki pa aksepte, donk ou ka fè yon pledwari pou yon djaz, oubyen pou yon moun ki nan milye a. Piske n ap pale de mizik. E m panse an deyò de mizik, ou p ap pale de Klass. Lè w lakay ou, ou p ap pale de Nu Look, ou p ap pale de Disip, ou p ap pale de anyen absoliman. Donk, chak moun gen dwa dopinyon tou, yo gen dwa estime donk de valè jan ke w kenbe djaz lan. Ou se Klass. Bon, pa rapò pwoksimite ke w gen avèk nèg yo tou. E lyen damitye ke w gen avè yo tou, li evidan, donk ou kapab, ou ka Klass. E sa koz, gon rezon ke m toujou pèmèt ke lè mwen nan live, m bay opinyon m, m pa bay li paske m vle deranje, e ke yon moun gen dwa aksepte l, ke yon moun gen dwa pa aksepte l. Men, si w pral gade anba live, sa moun pral di pou deranje w, konnen ki vin di w, Dadou pè, ti eleman ki te la yè a. Ah, kou chat. Non, sa k pase, misye se, misye gen ti konba men l vre, ou gen dwa pè, ou gen enterè pè misye? E, non, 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 wè, non, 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 tout kou misye, lè l, tout kou misye, tout kou l gen lè l pa wè m. Misye pa gen kou pou mwen. E l konn sa. E l konn, non, non, pètinamman l konn sa. Non, pètinamman l konn sa. Jesse Bass, relax bro. Bon bagay. Jesse, moun yo tou. Jesse se yon trè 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 bon. Non, non, an di moun yo tou. Jesse, Dadou di m se yon bon flannè, brother, mete moun sou. Ban m di w, m pa janm, m pa janm sòlda okenn djaz nan makèt la. Ban m di w koze, m gon grenn djaz, m tizè e m malad nan makèt la, tout moun konnen m pa janm kache l, li rele Zenglen. Sa di, jan nèg w ap pale de Zenglen, m pa janm, m pa janm objektif. Feblès Zenglen, feblès Zenglen, feblès Zenglen jodi an, si w ap pale de byen de Zenglen, on nèg pa p wè apwòch ke w gen ak Zenglen. Sepandan, Zenglen se yonn nan djaz ki jere e relasyon moun a moun pli byen. Brutus se moun k ap rele w, Brutus se moun ki di w ke a, m pa fè tèl bagay pou di Zenglen non, men m jere paske m panse ke li tout tan. Brother, ban m di w koze. Ou konn poukisa Zenglen se djaz mwen pa egzanp? Se paske nan Zenglen, m ka fè nenpòt ki kritik. M pa gon Brutus ki siseptib, ki pral rele, ki fache, k ap di JMS, m pa renmen sa. Non, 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 non. Zenglen, Zenglen poko, Zenglen poko jwenn, menm bagay sa. Poko jwenn sa ke pou l gen la, epi nenpòt sa w ka di kapab deranje Zenglen. Jodi a nenpòt sa w ka di la, jodi a l ka deranje nenpòt djaz la jodi a ki devan de la sèn. Se konsa l ye. Otomatikman ke Zenglen. Non men Zenglen pa frajil tou. Brutus pa nèg ki siseptib. Wi, se pa nèg moun ki sansib. Brutus pa konn ap avèk animatè. Siseptib non. Brother, m di w koze. Se gon moman m te gen de super bon rapò avèk Nu Look ou te konnen etc. Se pwason kraze nan bouyon. Sure. Men a chak fwa ke m fè de kòmantè tou oubyen m fè travay mwen, bagay, gen de bagay m ap fè epi maestro a ou konn zanmi w. Zanmi w ti kras fache l pa kontan men se djòb mwen mèt la. E Klass tou se te menm bagay pi pou nèg latibonit parèy mwen lè m lè m gen bon rapò nan Klass. Men depi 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 m fè djòb mwen. For good reason. Depi m fè djòb mwen. Ekip tou. Shabba menm bagay la. Shabba de menm. Shabba de menm. Pou yon bon bon rezon. Finalman m pa gen djaz ditou. Tout djaz pa egzanp nou bagay ki pa jwe a lavantaj yo yo p ap rele m. Yo p ap rele m paske yo di yo konprann fòma a. Men yo toujou bay plenyen an. Pa egzanp T-Vice. Se djaz, Roberto toujou di men pè Da, m twouve ke semèn sa w on ti jan frape, kisa nou genyen? Non, ou wè Roberto, Roberto misye vin saj anpil. Anpil. Wè, Roberto se frè m. Gon lè m ap fè yon, m ap fè yon, m ap fè yon emisyon epi gon frap ki petèt pati pou T-Vice. Epi gon moun, yon sòlda T-Vice ki kouri rele Roberto ki di Roberto sa. Epi Roberto voye yon voice pou mwen, Roberto di monchè, gon nèg ki di moun di tèl bagay sou djaz la, eksetera. Men m di misye. E pa moun ki di e yo k tande. Non, m di misye, depi w di l, Konnen sa w panse vre paske w pa nèg k ap detwi djaz mwen, ni djaz pèsonn. Depi w di l m konnen sa w panse vre, donk brother. Non, lan lojik lan. Misye, misye, misye. Pa egzanp ekip. Shabba son nèg ki emosyonèl pou lavi. Li kòmanse chanje. Non, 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 non. Misye rele m la, misye saj. Bon, avan yè li menm, menm se li menm lè a li fin rele w, li rele m, epi l di m men pèda, ou te Giyàn? Paske, m di, gon bagay ou bliye ke Giyàn se kay mwen. M di misye enfòmasyon yo vini alè. Li di men moun yo toujou vle fè m mechanste e pèda. Ou konnen ou se zanmi pèsonèl mwen e nou sanble. Donk la, la li trankil men aprè sa li pral bon, li pral bon mwen, li pral mete pye l, li pral bay, li pral bon pye, li pral met pye l atè. Men ki nòmal pou l defann benn li e pou ki lojik ke nou sòti epi Shabba mare l o bak. Dadou, Dadou ou pa gen anpil tan, Zafèm semèn sa. E Zafèm devan tout moun. E tout moun ap pale de li, tout moun wè l. Repran, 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 repran. W ap prete m Ti John? Oubyen m ap fè Amos koupe sa? Non, koupe l, koupe l, koupe l. Tout sa m di la ka koupe. Koupe. Paske lemond ap bezwen nou tou. Mesye, m gen bagay, m gen bagay, m gen bagay m ap di nan biznis lan. Y ap, lemond ap bezwen, lè m di Ti John koupe l, e sou 10 an y ap bezwen l. Ok. Lè m di Ti John mete l nan rezèvwa, nan rezèvwa pou nou. Zafèm. E Zafèm devan tout moun, se le phénomène de Zafèm. E non, li klè. Men sa nou wè, nou wè, nou wè l an 2010, nou wè li e nan fen 2013, e se de bagay ke nou wè kote djaz, e nou wè l resamman la avèk yon djaz prèske tankou e malerezman e mal vandu kòm e enposib. Enposib rive yon moman se menm prèske menm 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 imaj yo wi. Prèske menm jan wi. E youn nan bagay Enposib te fè petèt nèg yo pa teni kont se te lajenès wi. Ok. Ti jèn k ap kite kolèj k ap vole tèt mi, fèmen pòt sou pwent pye pou ale pou ale nan Enposib. Wè sa a la jodi an, se challenge lan oubyen target lan se la ke l ye. Se challenge la jeunesse, timoun ventèn yo, ke jodi a nou pa tenu kont. Jodi a moun, Zafèm e devan tout moun, jèn, gran, tout moun, e tout moun gon ide. E nou tande ide tout moun ki doleyans tout moun, k ap bay, ki gen yon pwennvi de Zafèm. E tout moun anvi, a m pa sòti lontan depi 10, 15 an, e koute m pral, fò m al nan bal sa, Dadou èske tikè tèl kote, èske l this that. Donk se pou m di w ke Zafèm se le moman, m panse ke se moman kote ke nèg yo kapab itilize l. Èske se deja le moman de Zafèm? E m pral pran tan pou m di, paske moman pa kreye sou 3, 4, 5 bal. E li, e, Wi, wi, men se la l kòmanse. Se la l kòmanse. Men ou pral bezwen, ou pral bezwen yon bagay pou fè l byen. Pinga w ale paske ou deja wè 2000 moun, bon se fini, se konkli. Donk, gon respè ki pa etabli. Deja, gon bagay nèg yo gen kòmanse vann ki trè enpòtan, yo trè ponktyèl. Nèg yo an tèm dòganizasyon, ansanm de moun k ap òganize nan 3 oubyen dènye bal ki fèt yo, rezilta yo pa gen tèlman pale anpil nan anbouteyaj kote ke nèg ap kole grenn moun yo di yo fè foto a, mete 4 moun e sa yo te konn fè. Gon bann djaz ou wè, ou di 3, 4 mil moun, pa 3, 4 mil moun li ye non. Te gon teknik, yo kanpe liy nan pou 2 zè tan. Epi fotograf yo la, tout kamera nan men yo, nèg kamera yo. Epi foto fèt, lè w gade w di anbouteyaj, moun ap sekwe men ponyèt ap bay. Ou di se milyon moun, e poutan anndan vid. Mwen, bagay sa m viv yo. Men se de teknik ansyen moun. Nèg sa, ou konn nèg sa abitye nan manifestasyon, on nèg tankou Hervé Bastien. Nèg ki abitye fè manifestasyon, e Basen Ble, e nèg ki abitye fè manifestasyon, Baryè Boutèy, Lenbe. Hervé, Hervé janm pa òganize manifestasyon? Non, ah. Non, men, sa Dadou ap di a la, JMS, gon lè sa fèt devan Bentley's, New York. Rale nèg la, mete, epi apre sa, rale moun mete la, epi ou ka fè yon bèl foto pou voye ale. Bon, nan kanpe moun nan, m konn nan ede yo kenbe. Dadou, yè m di w bagay la, an palan de zafè, nèg yo vle kwoke m, but kanmenm, mwen, Ou wè jan live ou bèl, talè Luckson, ou wè live ou bèl, yon lòt moun. Fò m di w, tande, wè menm moun k ap gade w live Facebook, yo renmen wè bo gason. Non, yo renmen bèl pawòl tou. Yo pa renmen vye pawòl ansyen bagay awogan, bandi ap ranse non. Alò w panse ke pèp ayisyen dakò pou yo t ap manje kòb Ti Lapli? Anben, envite envite chèf Briston an la pou wè. Envite chèf Briston an la pou wè, pou wè sèlman, se, bon, kounye a nèg yo nan batay la nan vilaj la, yo p ap fè moun ankò. Non, se yon pakèt bagay, yon bann reyalite li ye. Ou panse ke se paske yo renmen Dadou, pou le non, jis mwen se Dadou, non. M gon pakèt bagay m di se reyalite moman an. E mwen pale langaj moman an. Ou konn batay la, Jean Marie. Dayè ou ede m batay pa anba. Wi, anpil fwa. Non, men yonn nan ti, non, se yonn, e ti jèn ke m devlope de relasyon avè l, ke m pa regrèt, gen de wo e de ba. Gen de moman, gen de moman trè difisil. Ap toujou gen sa. Jean Marie son nèg. Ap toujou gen ti wo, ti bagay nou pa dakò sou yo. Non, non, non. Donk, nou Jean Marie nou konn trè pa dakò. Men gon bagay ki reyini nou pou lavi. Pa janm gen irespè, pa janm gen move dega. Ditou. Jiskaske jodi a m di Jean Marie chan lib. E m pap janm regrèt mwen. De nèg tankou Jean Marie Simon, le regretté de mémoire, e Mass Design, e Guy Wewe, e menm ti Fredly Jean Baptiste, e moun ke m te konn e konn gen de trè bòn relasyon. Men kòm m konn ti Fredly nèg ki gen ti tanperaman mètdam, e pa nèg, non. Bon m di w, bon m di w, gade, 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 bon m ba w, bon m ba w, bon m ba w, men pwoblèm, men pwoblèm Byeneme, byenneme, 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 bon m di w koze, frè m, frè m. Bon m di w, nou nan dimanch maten, n ap bwè ti chanpay, tande, tande, sa mentnan se aprè lamès. Tande, n ap bwè. Aprè lamès. Gade, n ap bwè ti chanpay nou. Gade, alò panse m ap vin la, nou bèl mikwo, nou bèl cho, konsa m ap kite ti mesye sa anpè? Ou panse kòmsi mwen, jodi a la, m k ap vin pale de Zafèm, pale de Klass, pale de Nu Look, pale de T-Vice, pale de Gabel. Aprè fò m raple nou ke yè swa ke Gabel fè yon trè bon pasaj nan festival la. Nan festival la, li te bon anpil. E nèg yo te fè yon bèl bal tou yè swa. E nèg yo te trè kòrèk. E m ka di dènye moman, wè, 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 wè. Patrick Fab, ou gen djaz nan men w wi, wè Gabel? 3 zan de sa, m pa t janm di sa m ap di an la. E moun ki gen imaj, eskiz mwen, al regade l, e m pa nan voye monte. Se pa yon kesyon travay ke m ap fè kòm bouwo, kòm si m ap ede yon djaz. M te ka, m te kapab. Nu Look pa etone m, paske m konn sa Nu Look vo kòm djaz. Men Gabel trè vrèman epate m yè swa. Èske w panse albòm Nu Look la ka deranje bèl Zafèm gen jodi a? Sa k ap vin la a? Yo, gon deklarasyon. Kite m pran. Sa m ap di an, Ti John, èske Ti John, Ti John la? Amos ki la. Ti John, mete bagay sou mwen, Ti John. Cheri. Pitit gason mwen, m pa mache san misye. Non, ke sa koute m des milliers de dollars. Ti John, vin, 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 vin la pou moun yo wè Ti John, monchè. Fò moun yo wè Ti John. An pasan, Ti John, ou pa ka la. Fò Ti John parèt. M pral di yon bagay la ke lemond ap bezwen pou sèvi. Ti John, m pa gen kamera nan do misye, pran do misye pou mwen. Bese Ti John pou kamera wè w. Voilà, men Ti John, men Ti John papa. M pa mache san li. Bon bagay. M pa mache san li. Young boy, young boy. E misye sanble a papa l. Lè w gen bèl pitit wa konprann. Bon bagay Ti John. Yeah. Gon bagay ke m pral di la pou album Nu Look lan. E san voye monte. Kesyon ou di nèg yo di ke gen yon bonm, nou pa nan lagè. Album Nu Look lan, li pa gen anyen pou l pè sou latè sou sa k te fèt deja, sa k ap vini an. E make l, e jodi an 23 jiyè, nou nan fen mwad jiyè. Make sa. Album Nu Look lan, li pa gen anyen de konparezon sa k fèt deja yo. Sa Nu Look fè deja oubyen tout albòm ki fèt deja? De tout sa ke Nu Look fè e tout sa k fèt deja. Sa se yon gwo deklarasyon. A ben se sa m mande kamera. Ti John èske m gen limyè sou mwen cheri? Ou gen chaje. Mete limyè sou mwen, mwen isi a manke limyè tou. Oh, Dadou enben ki bò ou te vle transparan. Semèn nan vin m voye limyè pou ou. Non, si m mete yon nan plis ou transparan wi. Ou bay lòt la vin dayè l pa menm wè si l nan fè nwa. Abitye. Ti nèg raboto l abitye. Yeah, donk se pou m eksplike w. Donk sa k ap vini la, tout moun gen pou yo jwenn pa yo ladan l. E nèg yo asire yo de sa. Bon, alò, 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 li son non nouvèl, men li pa ka nouvèl paske si w gade sa Arly fè deja, sa vle di ke pèsonn pa ka etone. Sa vle di ke m poko janm wè Arly fè fo pa nan pwodiksyon. Ok. Sa vle di Arly poko janm rate pwodiksyon. La w ap rejwenn mwen ke e de sa m di talè a, de dènye, 3 dènyè mizik ke Klass yo. M pa nan Klass ankò. Non, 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 non. Non, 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 m pral jis pran. Paske ba yo youn. Ou pa bezwen al la. Ba yo konekte. Bon, si w mande m pa la, m dwe. Wi, ou mèt rete nan Nu Look la. Yeah. Paske m gen bagay m t ap di la, li te ka kraze lemond, wi. Ok. Lemond ap bezwen. Kraze lemond, lemond bezwen viv. Non, mwen, mwen m di w ke. Lè Morvan ap mache serye la. Wi, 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 non, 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 n ap kanpe a 45 pou. Le pèp, Morvan total. Ban m ba ou. E mwen, mwen panse ke m gen gwo konfyans nan pwodiksyon Arly. Ou mèt rete konfyan. Non, non, byen si, jiskaske misye desevwa m, m panse Arly pa ka rate, Arly pa ka fè fo pa. L ap pran nou, l ap pran maestro a petèt 10 an e lè sa l ap gentan an retrèt. Ou panse sa? Nèg yo gen plan retrèt? Oh, ou pa ka etènèl. Kou w vle. Gen de sèn n ap desann kite w. Bon, ok. Bon, n ap tann lè sa rive. Men, sèl sa m ka di w. E pou sa m gentan fè la relèv. Sèl sa m ka di w. Pe enpòt nivo pwodiksyon an, jodi a Zafèm, se pa ke pwodiksyon an non, frè mwen. Gen efori a, gen anvi wè, gen nouvote a, gen pwopozisyon an ki nouvèl, ki fè sa k ap fèt deyò a la jodi a. Paske moun ou wè e ki gentan pran tikè pou Miami, e Melrose 2 jou swivi swivi, oubyen Philadelphia, oubyen Boston an. Talè, se pa jis yon bèl albòm non. Se yon anvi wè, se yon pwopozisyon ki nouvèl, se yon demach atistik ki vrèman elabore, ki olistik, ki nan tout kò pwojè a. Èske w panse sa ap vini dèyè a la? An nou pi pwofon nan sa n ap gen pou n di la jodi an petèt, ki kapab itil. E sa Zafèm ap fè jodi a, pa de nouvo moun k ap fè yo. Kankou pa egzanp, Ti John ki sòti de lo epi jodi a y ap pale de Ti John. Kòm yon ti jèn. Se de moun ke moun konnen deja. Se de moun ki fè bagay deja. Karans, espas ki genyen, nèg yo jwenn li, nèg yo pwofite de li. Sètadi ke nenpòt pwodui kapab deranje pwodui. Te m di w, bèl djaz, bèl, non, bèl, bèl, kèlkeswa bèl djaz, gwo djaz, se pwodiksyon. Jodi a nou gen Tropicana d'Haïti, se apati de bèl pwodiksyon, de konparezon avèk lòkès septantriyonal. Sinon, nou t ap toujou gen òkès septantriyonal, le plus haut, epi nou t ap gen òkès Tropicana d'Haïti e tout lòt yo. Dadou, ann fè listwa. Ann fè listwa. Nan 10, 15 dènyè ane yo la, pa gen okenn efori nouvo djaz, se pa djaz la pou kont li k flanche tèt li, se yon pwodiksyon k kase ren. Pa janm gen sa. Ou wè Disip, Disip flanche tèt li pou kont li apati de 2010, eksetera, li kase ren pou kont li, e nan petèt movèz jesyon, eksetera. Dayè, kesyon enstabilite. Enstabilite e tou sa. Klass, jodi a pa egzanp. Klass se pik, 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 moute, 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 epi bay la gon kote l rive pa egzanp. Klass pa bese, men Klass fè du surplace un peu, kòmsi Non, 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 m pa vle pou nou kontinye kòmsi ap fè echanj de lang. Kote ke sa li an nou pa vle di l. Nou di l wi. Non, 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 de tèm nou toujou ap itilize. Nou di w Klass pa kontinye moute. Non, non, ou animatè radyo toujou gen anestezi yo nan pòch yo. Mwen menm m pa sèvi avèk anestezi, m pa doktè. Tankou pa egzanp, bagay la an bès, l an bès. Pa, non, li an bès. Nou konnen l te, nou te konn lè li te an fòs lan. Sa pa yon sekrè pou moun. Non men Klass pa gen menm fòs de frap la, m dakò avè w wi jodi a. E bès li ye. Hein? Bès li ye. Li pa kontinye moute. A ben tande. Men li pa an bès lè w pa kontinye, lè w pa moute ou li pa stab tou. Tande, non men tande. Li desann. Tande, tande, ban m ba w, ban m ba w, ban m ba w. Non, non, tande, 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 talè, talè, talè. Non, talè, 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 ban m ba w. Pou Disip, Li klè ke pa rapò a 2010, Disip desann, paske jodi a nan yerachi benn nan, nan yerachi benn yo jodi a, si n ap pran 2 benn, nou p ap kouri di Disip avan. Non, tande, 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 tann mwen, tann mwen, tann mwen, m vle sa fasil pou m di de Klass sa fò m ka di l pou Nou Look. M ap ba w, m ap ba w di l. Non, pou Nu Look la, pa gen dout. Li fasil, li fasil ke ou ka di Disip lan. Men jodi a ou kapab, ou pè ou di ke. Si m di l de Klass konsa pou di m pa pral jwenn yon apèl la ki kapab korije sa m di a. Yes, mwen menm? Non, non, m ap pale w jeneral. M ap pale w, non, ou gen kwi pou bat sa. E dayè m avè w tou. Telefòn se pou m reponn apèl. Epi, dezyèmman, gen de moun ki rele w tou. Fò w ka gen kouray pou flanche. Bon, m bay nimewo m. M bay nimewo m pou m pa reponn apèl. Wè Nu-Look, de 2020 a jodi an, ke Nu-Look grandi. Non sèlman an tèm dapresyasyon e an tèm de patisipasyon moun ki vin nan bal Nu-Look yo, li se yon, jodi an tout sa ki, tout sa ki. Kite l, kite l mesye, kite l. Si w di m se pa pwodiksyon ki moute djaz, ki desann djaz, donk m panse. Se pa sèlman pwodiksyon, pwodiksyon lòt djaz. Se djaz yo tou pa egzanp nan jan yo jere tèt yo, yo ka flanche, e si pwodiksyon pa reponn, ou ka desann tou. Men se pa fòseman, wè lè gen efori pou ou a, On djaz ki te la an jeneral avan w, li pa siman fasil ka kase ritm ou, si pwodiksyon w pa bese pa egzanp. Jodi an, Zafèm, se twòp espas lib ki ba nou Zafèm jodi an. E se sa ke nèg y ap peye. Kiyès? Non, non, li pa espas lib sèlman. Non, non, pa espas lib sèlman. Li se wo nivo pwodiksyon, wo tretman tèks. Ou wè albòm Zafèm nan, gen de mizik, lè m tande l, li ban m chè de poul. Byen si. Non, son kesyon de, m gon lòt, m ale pi wo ke sa. M ale pi lwen kòmsi pli fondamantal. E m panse ke ou ka la, e mizikalman, nèg yo gen de bèl tèks, nèg yo gen bèl mizik, pa gen dout nan sa. Men, gen mizik Zafèm yo, pou mwen menm, li te ka pa t twò etonan, wi, si ke nou te konn souvan konn ap tande e byen tande. Ankò, m ap di w ke albòm Zafèm nan li bon. M pa gen kritik ke m pral genyen kont Zafèm. Ou ka genyen tou. Non, non. Kritik m pral gen Zafèm nan, petèt m ka mande koreksyon Zafèm. Paske mwen bezwen Zafèm. Pou m challenge jodi an, kèlkeswa djaz, ke l te Nu Look, T-Vice, nenpòt lòt djaz ke m gen rapò avè l, fò m ta gon nouvote. Fò m ta gon Zafèm pou m challenge yo. M pa ka challenge djaz a Dadou. Li p ap sifi. Ekip e dot. Donk, sètadi, jodi an, gen anpil djaz, se pwodiksyon ki kapab moute yo. Se pwodiksyon ki ka desann. E tout feblès sa ke djaz, tankou Klass ap soufri jodi an, se yon kesyon de pwodiksyon. Tande, tande, lè gen efori a, tande, tande, sa m ap eseye di w, Dadou. Non, pwodiksyon epi efori. Lè gen efori, lè gen efori a, pwodiksyon an kote mwens. M pral ba w egzanp Disip. Mwen renmen di sa, yè m di sa ankò. Disip, de pi bon albòm Disip yo e de dènye albòm Disip yo. Premye albòm Disip yo te pi move albòm Disip yo te ye. Ou dakò avè m? Avan yo. Wi, byen si. Misyon avèk Viktwa. Ou dakò avè m? E se de mizik mwen m tou konn estime dèfwa ki gon pwoblèm finish. Pwodiksyon, e de premye albòm yo? Yeah, gen ti bagay. Men byen si, men nanpèch ke pandan de 2010 a 2013. San manti, 2016. Non, sa e gwo koze. La, la, la ou kòmanse nan wo nivo a. Lè ou pran Klere yo, ou pran Loreya, ou nan wo nivo Disip la. Men de premye pwodiksyon Disip yo, se de pwodiksyon ki ase mwayen. Sa vle di, se pa move, men se ase mwayen pa rapò a sa Disip ofri pa la swit. Men nanpèch ke de 2010 a 2013, Disip se te la l te ye, pa egzanp, nan makèt la. Men se te efori a. E sa k fè m di w, pa egzanp, ke jodi a, Arly ka toujou gon gwo bout albòm ki mizikalman tout moun di, e, Arly reponn. Men ritm, fe efori a, ou pa kase l avèk albòm sèlman. E yonn nan batay m panse ki trè enpòtan. Paske te gen albòm antretan, an 2000, e Arly, Arly, pa egzanp, an 2010 yo, Arly gen I Got This, pa egzanp, nan peryòd sa. Efori a se yon bagay ki vini tou bòn. Non, pa I Got This, non, My Time. My Time, yeah, My Time, yeah. Non, pa My Time, Konfimasyon avèk Pipo. Konfimasyon. Ki son gwo bout albòm, pa egzanp. Vin ale avèk Non, men gwo bout albòm, ki gen A qui la faute, Destinasyon Final, Pran nan mè a, ki ase elabore, ki de lwen pou mwen pi enteresan ke albòm Disip yo. Poutan Disip ki t ap mennen. Sa di pwodiksyon an pa toujou sifi nan makèt la. Men la, non, kounye a n ap pale de package an. Donk, fè tout kondisyon yo reyini. Arly pa pral repoze l tou senpleman avèk, tou senpleman avèk sa ke l konnen kòm pwodiksyon ke l genyen, sa ke Arly reprezante kòm tèl. Donk, li pral tou senpleman e kase oubyen l prale pou l kase. Oken, kòmsi, e, bon, mwen se Arly pa gen enterè al nan okenn challenge, se fè afè pa l, non, non, non. Se fè pwodiksyon. Batay imen, batay imen sa k ap fèt la. Pou nèg yo kanpe batay an imen, moun k ap batay pou yo batay, wi. Bon, m di w, wè, Paske atak yo, m tande, fas a fas la, tout moun nou gentan wè kiyès li ye. Jodi an, pi gwo ènmi. M pa wè anyen. Non, ou wè Zafèm? Ban m linèt. Non, kounya la. Ti mete m pale avè w. Paske nou tout la, nou vid. Tande, pi gwo, pi djaz ke Zafèm petèt wè pi on ti jan difisil devan je l, se petèt Klass wi. M pa kwè Zafèm wè djaz okenn. Dadou ki di w li dayè. M pa kwè l ko wè l. M pa konn si Klass wè Zafèm men mwen m ka di w nan sa m pale avèk mesye yo, m pa kwè Zafèm pran okenn challenge. M ap tou lè de youn wè lòt. Non, si gen pi gwo, si gen pi gwo sote ki genyen la jodi an, Zafèm paske l di gèt. Paske yo pwouve l a plizyè repriz. Men ou konnen si se vre, si se vre l ap deranje rès djaz yo? Paske makèt sa, lè gen polemik, li kenbe 2 djaz ki nan polemik yo, l avanse avèk yo, l bliye lòt djaz yo. Klass Nu Look, Klass Nu Look sot fè 10 an fè tout djaz sa la wi. Yeah, yeah. Klass Nu Look fè 10 an Paske yo gen ti rivalite a antre yo a, enposib fè tout sa l fè an 2020 pa egzanp, moun bliye. Rivalite ap toujou itil nan biznis lan. Ebyen, byen si, si polemik lan se Zafèm Klass li ye. Sof ke fò nou tire vyolans, kote ke youn kapab, e konparativman dan lè zane 90, kote ke nèg pral voye gaz, nèg pral fè yon seri de bagay. Bagay sa pa ka fèt ankò nan Jodi a nou pa ka fè l. Mesye, mwen oblije ale, mwen oblije ale, paske li te evidan, eskiz mwa, pou ke mwen te la, pou m te menm di hello. Paske lè ti mesye sa sot pase la yo pa regle anyen, fò gen moun ki pou vin jere. Oh, Letènèl. Misye di gon elemantè k vin la, men li pa di gon filozòf ki te pase. Li pa ka di l. Li pa di diferans lan. Li pa pale de tèt li, men l sonje m. Nou rete mwen repran sa a pou ankò. Li te pre pran pou ankò. Li pale de mwen, men l bliye tèt li. Li bliye ki kote l ye. On 9 pa ka mande, on 9 pa ka ap travay sou on 6. Youn anlè, youn anba. Donk, ou konnen, Ayisyen nou menm nou toujou apresye nou pran nan chalè. Dadou, yo, m te kontan wè w, man. Frè m, m te kontan wè w. Yo, bon bon bagay, bon bagay. Yo di ou pa t ka monte desann, ou pa ka travèse fwontyè. Ou panse sa? Yo, non, resamman ou te travèse. Non, men, se pa resamman. Gade, depi. Non, ou kite kat Guy an, ou kite kat Guy an. Guy pa travèse fwontyè. Guy Sendomeng resamman. Banm di w koze. Sendomeng, l al tcheke. Eh, pitit gason m. M konn sa. Gade, resamman, resamman, resamman m Ayiti. Ane pase m Ayiti. M sot Miami avanyè la, m Sendomeng, toupatou. Non, ou travèse. Pa gen limit, non. Ou antre nan gran lakou. Non. E sa m bezwen Christian Dor fè a, eh. Christian poko kapab? Christian poko antre nan gwo lakou. Alo limit. Ou wè gogo. Ou wè sa e ke ti jèn nan rele ankò a. Bon, Christian Dor e pat non. Oh frè m. E se konpè m. E kòman misye rele ankò a? E ti jèn nan, ti jèn ti Sendomeng nan. Obe. Ou wè sa Obe fè ti Billy? Ti Billy pran dra. Men Ti Billy anba dra la depi avan yo di Ti Billy pa pran lari yo di yo mande sa gen Billy gon tèt fè mal ki tèt fè mal yo bal grenn Ti Billy toujou depi Billy vin wè Obe a tèt chalè e m gen santiman ke Obe se eksprè Obe fè Obe fè eksprè la l pa yon live pou yo pa di l nan manti. Jiska prezan lòt ti lòt ti jèn nan ti ki nan Max. Non monchè yon lòt ti jèn ki ap k ap pran sa anba a. Se Domeng kòm misye le a. Kòman ranse a? Ti Gogo. Oh, ou pa ka di Gogo ap ranse. Gogo ap Gogo 45 minit li fè anlè Gogo pa gentan pipi non. Gogo janm pipi anlè non. Gogo janm pipi anlè. Se yon e pi gwo pwoblèm Gogo. Men se ti Gogo non. M ap fè yon bagay pou misye. M apèn fè yon demann pou ti Gogo. Ou fil pou Biden pou. Tande m se Biden se l'ami de la famille. L'ami de la famille. Se one phone call. One phone call. Mesye, e Dadou. Nou konnen m toujou kontan lè m avè nou. Banm di w koze, e, ou prale la, a ki mizik pou m voye w ale, paske show a ap rete kanmenm, men, e, lanmou kidnape a kòrèk pou ou? Non, e, fon zafè m mwen la. E djaz moman. Mesye tande, ou pa ka, tande, ou pa ka sòti de sa k ap mache a. W ap vin twò, w ap vin twò negatif nan vi w. Alèz. Konprann byen? Yeah. W ap vin twò negatif. M te ka di w bon m on vibe. Men vibe se pa se pa djaz ki pi nouvo a. Se yon sansasyon sitou sa k ap plis bay. E mwen menm se yon nèg ki kwè nan lajenès, nan bay jèn. Yè m di, yè nèg yo vle pyeje m but kèlke pa m soti byen, m di si n ap pale de bagay de son moman, mwen di Zafèm Klass Nu Look. Ou dakò? Zafèm, Klass, Nu Look. E pa gen sòti, non, pa gen sòti de la. Pa gen sòti de la. Kèlkeswa konparezon w ap fè a, ou pa ka retire Klass non. Non, ou pa kapab. Non, men, men Nu Look li menm, Nu Look tou otomatik. Wi. Si n ap pale sansasyon moman Zafèm, an dezyèm pozisyon, Klass an twazyèm pozisyon, y ap tann k ap vini, se. L ap viv sou sa l te gen, manje sere. Monchè, monchè, on moun ka, on moun ka di, on moun ka di sa w vle, on moun ka di sa w vle. Bon, mizik kidnapin Klass sa, fini Klass wi. Mwen panse, youn nan. Tout richès nèg yo ale nan lanmou kidnape sa wi. Paske fò w peye kidnapin nan. Medam, mesye, orevwa. Non, non, avan ale, ban m di sa. Mwen, m vle bay kredi sa, e m panse fòk yo bay li. M panse jodi a, fò yon moun rekonèt ke nan djaz ki gen plis ke 20 tan, pral gen 25, eksetera. M panse Nu Look se ra djaz ki pa janm tonbe, mesye. Ou li byen, ou li non. Non, li solid. Mezanmi. Li solid, pwodiksyon. T-Vice gen ti moman T-Vice flanche, T-Vice moute. T-Vice, T-Vice son bèl. T-Vice moute semèn sa. Yè swa, e nèg yo tèmine festival lan bèl. Bèl. Djakout semèn sa fè pitye. Zenglen, Zenglen fè m soufri anpil. Anpil. Men mesye, Nu Look la se 100 kanpe. E Nu Look, e pa frap li pa pran. Tout frap yo vini de pa e dot. Mesye, konbyen djaz ki ka pèdi, bon, m ba ou. Nu Look se sèl djaz Pipo kite k pa kraze, wi. Nou konn sa? Gade pou, enben gade. Non, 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 gon dout m te kòmanse gen. Mesye, Nu Look se sèl djaz Pipo kite k pa kraze. Non, gon dout m gen. Paske, tann m di w, depa Pipo, se pa yon depa ki fèt e kòmsi tou konsa, tou bònman, non. Se yon depa byen kalkile. Lè w di byen kalkile. Se yon depa Arly te tyen aske ke Pipo te mèt ale. Si Pipo te jis leve ale kòmsi jan l te fè bèl djaz lan, se tande yo tande l li lòt kote an, Nu Look te ka kraze. E fò m di w, lè ou gon djaz ki genyen, pa egzanp, Gracia Delva, Zenglen, se yon djaz ki te dwe kraze aprè depa Gracia Delva. Lè w gon djaz ki gen Gracia ladan l kite l li pa kraze. Djaz sa, Zenglen se yon djaz ki kapab toujou konn dè moman difisil, men ki ka konn toujou dè moman, bon moman. Paske yo, aprè 10 an, yo konstwi pou ke yo pa kraze. Aprè Gracia. On di ke on djaz tankou Nu Look lè w gen Gazzman Couleur. Aprè 10 an, ki kite w nan moman, nan bon moman, ou rete egziste, ou pa konn kiyès ki pral ede w, e yo, Nu Look, e moman difisil yo, Nu Look wè yo. Pran Passion de Montréal, Pipo kite, djaz kraze. Design, koze k t ap. Gen nan Pipo madichon an tou. E Hang Out, koze k t ap. Bon, ou konnen, non, an granmoun. Gade, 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 m ap mete yon aksan sou valè Arly, a Nu Look. Ou deside ou menm ou bliye tout nèg sa yo e Pipo menm pou bay frap la. Non, Pipo e frè m. Epi se pou sa m pa fò. Se kote w trete fò m pa bezwen fò. Non, men. Gade, ban m yon lòt grèp, m kouzen w. Pipo. M kouzen w, ou pa frè m. Wè Pipo. Tande, wè, tande, bon, m gade w, m gade w, wè Pipo. M gen anviwon 4 an depi m pa wè Pipo a yon, menm yon kilomèt de distans. Rele misye men. Telefòn Pipo pa janm bloke nan telefòn mwen. Nou gen dwa pa pale, tou senpleman. Li pral trè difisil si m wè Pipo pou m pa mache salye l. Sepandan, gen de nèg ke m wè yo, ke m pa wè, sa pa enterese m. Le respect quand même, se opinyon epi. Pipo, se yonn nan ra atis ke m ka Gazzman, Gracia, e Arly, lè m pale de yo, m ka fawouche yo. Yo pa gen anyen difisil kontrèman. Depi ke m pa fè madanm yo, pitit yo, m pa fè bagay ki entim, pèsonèl. Donk, di Pipo sanble si madichon te li, li pa sa vrè. Li kite pasyon, pasyon kraze, li kite bèl djaz, bèl djaz kraze. Bèl djaz pa t kraze. Bèl djaz kraze. Li te tout bese jiskaske l fini. Ok, fini. Hangout, e menm design. Design, tout bagay nèt. Depi Pipo pale, li kraze. Sof Nu Look. Men Pipo, li di sa l vle di a, men Nu Look te gentan se yon djaz ki te gentan deja gen fondasyon. Design tou. Non, non, non. Design te gentan gen Arly, li te gentan gen Gazzman, te nan pik li. Dayè, lè meyè moman de Design, se avèk Gazzman e Arly, li pa avèk Pipo, non. Si w fèt, N'empêche que Pipo tande, tande, tande. Yon djaz tankou Design ki gen de kòt. On premye, li gentan pran yon dènye, yon premye frap. Li pran yon dezyèm frap pou li ka egziste. Kounye a jiskaske w rive nan Reginald. Mwen, m ba statistik la blan. Kounye a w panse Reginald pral leve Design? Nu Look se sèl djaz Pipo kite k pa kraze. Sa di Nu Look la se yon respè li ye. Nan fondasyon te byen fèt. Nou te gon fondasyon pou 400 etaj. Li pa bay resèt la. Wè lè y ap di konsa, yo anlè. E djaz sa k anlè. Djaz ki fèt avèk asansè, wè lè m vin nan asansè peze bouton an. 81 etaj. Non, 81 etaj m ye la. Ok, di moun yo sa. Avèk djaz wè nèg y ap leve men sou galata, yo di yo anlè, non. Dadou mèsi. M te kontan wè w. Mèsi, Dadou m te kontan wè w. Men mention. Dadou m te kontan wè w. Dadou m te kontan wè w. Men mention. Dadou m te kontan wè w. Mèsi bokou Dadou. Show a pa fini Dadou kale n ap kontinye pale mizik. Men Morvan rete apre lè a. Mèsi. Morvan nan 3 minit e m deja.